Arèt kanpe la, m al deplase. Ok, nou ale. Standby. Exit. Chérie. Baby. Ici. Wi. Ki dat sa, chéri? Konnen. E mwen pou fè dènye lè nan travay la. Koz. Nan vi m. Chéri. San fi w avan tou. M ap fè sa, cheri. M ap fè sa. Mwen ap prale lopital la pi souvan pou m kapab kontwole sante m. Pi nòmal, jis pou m ka pi alèz pou m ka jwe. Epi atis sa yo di pa Ankò fòk nou ale kote Isabelle la. Ou konnen depi aprè nou te sòti nan kay la anba, li te vin fache paske li te vin fon sèl avè w. Ou konnen m pa ka gade sou fache l fache a. Fòk nou pa ka fè menm jan avèk li. Fòk n al wè l, fòk nou pase wè l. Ok cheri. Ou konnen m pa ka dezobeyi w, m sipoze asepte avèk tout sa w di. Se vre, m sipoze al kot Izabèl vrèman. Wi, paske Izabèl s on bon moun li ye. Yeah, l pa yon move moun. Menm ke li fè m soufri anpil. Men se sa w fè rete. Yeah, konsyans. Depi m gen konsyans, se ke m p ap gen move kè. So, fòk nou ale. Men kilè w vle ale Isabelle mwen menm? Bon, lè m gade nan semèn nan, bon, m wè se jou dimanch k ap pi bon pou mwen. Paske lasemèn m al travay epi fò m ale ansanm avè l. Ok, cheri, pa gen pwoblèm. M ap gade kilè pou mwen ka jere sa pou m ka wè Isabelle. Enben ok. Bon, m al dèyè bebe dèyè a, paske m tande l ap kriye. Enben ok, cheri, pa gen pwoblèm, m ap fè l. Ou pou aprann li lè li nan pòt la. Nèg sa twò pès pou mwen papa. Ti malèz. Ou fini? W ap pale pou kont ou. Wi manman cheri, ou konnen. Pitit ou toujou chita pou kò l ap enpwovize. Pa panse, paske fwaye pa m nan li pi bèl. M kontan sa. Men dèyè a di w dat pou madanm ou ap plen di dat sa ou poko janm antre. Ah manmi, ou konnen se travay. Depi se pa tèt ou w ap travay, depi se a moun w ap travay nan yon fason, ou pa ka fèmen. Depi se ou k responsab, ou pa ka fèmen san ke ou pa jwenn avèk direktè a. Ok, m oblije tann direktè a pou m fèmen, pou m ka vini. Donk se sa k fè m pran tout tan sa nan travay la manmi. Men ou konnen mwen menm, aprè travay mwen, m pa gen lòt kote m prale ankò manman. Non, m konn sa ou konnen. Richard la depi maten, ou pa tande rèl li? M tande rèl li tout tan. Depi talè a l ap bat mwen la wi. M ap goumen avè l pou m ba l yon lèt li pa vle bwè lèt la. M t ap mennen l ba w la. E jan l ap fè a la ki fè m tou fè manman l rete ap ba l tete wi. Kisa l vle genyen? Ah, Richard konnen se timoun li ye, li dezòd. Men nou pa santi gen kèk kote k ap fè l mal tou? Ah, fèmen! Konnen w potko gen pitit ou sezi pou pitit. Sa l gen, timoun li ye. Se lè l se konsa pou l jwe. Se konsa gen lè timoun nan lapès gen de lè l fè bon timoun. Manman nou menm tout nan travay la men m ap panse avè l. M konn sa, m konn sa. Bon lè nou pral travay bon lè nou fòk. M pa kwè kote, m pa janm wè kote bagay sa fèt pou al travay ak timoun. Bèl ABC fèt wi. Bon. Fede, bagay sa m kouche m pa ka dòmi, koze afè vant fè mal sa. Sa doktè a di w menm? Fanmi, depi dènye mwa m t al nan doktè a, m pa janm al nan doktè a ankò. Doktè a te di m konsa ke fò m pran medikaman yo souvan e fòk mwen vin lopital la souvan. E nan moman travay la la, m prèske pa gen tan pou m al lopital la manmi. Men vant lan pa si tèlman fè m mal jan l te konn ap fè m mal lan, men detanzantan li toujou ap manje m, toujou ap tranche m. Konprann, tankou se trip mwen k ap koupe. Men fò w fè yon fason wi. Fò w tounen nan randevou, Fene. Moun pa janm al lopital pou doktè ba w randevou pou w pa tounen. Paske maladi nan vant se pi gwo move maladi li ye. Wi, talè madanm mwen t ap pale m anvè sa wi. M ap gade pou mwen pou m ka fè lopital la pi souvan. Kouman pou m ka jere sante an. Paske manmi cheri, m p ap ba w manti, malgre mizè ke nou pase, soufrans, kalamite, malgre tout jan ke w te ye, pou le moman kounye a, m santi m ap viv byen. Gad yon bèl fwaye, gad yon bèl vi. Ebyen, Fene pitit mwen, depi Jezi yon kote, pa ka pa gen bèl vi. Mwen l te lè l te tan pou m t asepte Jezi. M pa t janm konnen si levanjil la te dous konsa. Se kounye a m wè levanjil la se yon bon bagay, pa gen tankou l. Bondye p ap janm lage m non. Jamè. Bondye p ap janm lage moun pou kò l menm. Kèlkeswa nan difikilte ke w t ka ye, Bondye p ap janm lage w pou kò w. Se sa k fè m ap pran medikaman, m ap swiv lopital la, paske m konnen Bondye p ap lage m. Bon, se sa fè m kontinye ap priye la, paske se Lovely, Bondye, m pa konnen depi maten Lovely pati la, li pa janm retounen. Se sèl pwoblèm sa m toujou genyen la. Enben m ap priye. Lovely se yon timoun li ye, vire tounen, ou pa wè Lovely, ou pa wè Lovely, ou pa wè Lovely, ou pa wè Lovely. Ou menm si w pa byen anndan kay la, si madanm mwen pa ta la, Kounya la, si m ta jwenn yon travay pou madanm mwen la, m pap ka ba li l? Bon Fene, bon menm Bondye kòmanse a e li k ap fini. Jan w wè m antre anndan vant Kris la, nan bra Kris la, konsa tou m ap priye Bondye pou Lovely antre nan bra Kris tou. Paske sa k te di jounen jodi a, m ta vin yon sèvitè Bondye. Pa gen pwoblèm. Enben, konsa tou m ap kontinye. Menm Bondye kòmanse a e li k ap fini. Paske m konnen Kote m kòmanse a Bondye pap lage m pou kòm. M pap kite satan pran tou vit sou mwen ankò menm. Paske Bondye pap janm lage mwen. Bon, m ap fè yon vire dèyè a wi. Mwen menm tou manmi cheri. Fò w al repoze w, fò w al benyen, fò w chanje rad sou pou manje. M ap vini. Dakò manmi cheri. E non pa dwa pa pase w pral nan chanm ou a madanm ou mwen kouche nan chanm mwen. Oh manman cheri, manman cheri. Gade, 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 gade gason an, ou wè ti gason an. Sa bon, ou pa twòp cheve wè, bon wè menm Bondye kòmanse a ri lap fini, wè a twòp cheve yo ou retire kounye kounye ou sanble a oh sa cheve wap bat ou a kisa cheve sa te bon. M santi m ta remarye ankò wi manman. Ah gen tan pou sa. Paske tout tan wap viv e tout tan sa ou ka marye. Bondye pap la. Depi se avèk menm madanm ou an. Bondye pap lage m bay. Dakò. Oh Bondye. Se. M kontan anpil. Gade kòman manman m vin ye jounen jodi an. Gade kòman mwen avèk madanm mwen ye jounen jodi a. Gade kòman pitit mwen ye jounen jodi a. O Bondye! Tout sa k t ap fèt yo ki pa t bon, ou retire yo. Ou antre nan nou, ou enkli nan nou. Gade kòman ou fè vi an pase bèl. Ou konn lavi m deja, paske se ou k kreye m. Men Bondye, pa kite m fè okenn fayit ankò. Fè m panse vè lavan. M pa bezwen lòt moun ankò apre madanm mwen. Gade yon bèl fwaye. Se sa ou renmen. Lè moun ap viv an fanmi, manman, papa, pitit. Epi yo al legliz, y ap ba w glwa ke w merite. Bondye, ou pap lage bay. E m konnen, nan pami tout pitit ou yo, menm ke w pap lage bay, fòs pa w la enkli sou nou. Ou pap janm lage nou bay, men te m al benyen. Senyè, m pral manje sou konsyans ou, paske se ou k fè l pou mwen. Wouch!